Sa k gen la baz? Ah, kenbe kò, kenbe kò, menm respè misye pa ka pran kenbe kò, monchè. Grangou l grangou. Ban m pale, m pale, m pale bay se, m gon bagay m esplike w menm. Yè swa m viv yon bagay terib, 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 terib. Lè m grangou nèg la vin yè swa l viv yon bagay terib, terib, terib. Monchè, m fè w tout. Yo, yè swa, ou wè ban m di w byen, w ap tande m? Tande m, tande m. Pandan m pral nan twalèt lakay la, m wè yon lougawou. Kaka, moun ya fou nèt. Epa, wè, m te gentan konnen ou pral di m fou. M wè yon lougawou yè swa pandan m pral twalèt. Yo, ou fou? Sa w sot bwè la menm? Anyen menm. Yon lougawou m wè yè swa vre l vole. Kaka. Ah, w ap pran m pou moun fou vre wi menn. Ayiti pa gen lougawou non chèf. Kisa k gen Ayiti? M wè bagay la yè swa, ou te viv li? Mwen di w Ayiti pa gen lougawou papa. Epi kisa k gen Ayiti? Ayiti gen kodèn gawou, chen gawou, chat gawou. Ou gen rezon wi.